Voilà, mesye, bonjou e byenvini sou Tèlakti. Non pa m se Ralph Eddy Hérold e nou an dirèk depi Pon Wouj. Jodi a, se 17 oktòb, nou tout konnen kisa 17 oktòb vle di pou tout Ayisyen. E prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse, ta sipoze vini Pon Wouj, vini e depoze bouke flè nan pye moniman Jean-Jacques Dessalines. De tout fason, nou definitivman pare pou nou fè w viv kijan tout jounen an pral pase nan Pòtoprens, espesyalman nan Pon Wouj, e avèk nou kounye a, se yon jèn gason nou rankontre nan espas sa avèk nou la. Bonjou. Mwen nou okipe espas sa la, e se la prezidan sa ta dwe vini talè konsa, men poukisa nou debake la konsa? Bon, nou debake la paske Jovenel Moïse, Joseph Moïse, pa regle anyen nan peyi a. Li mete tout moun nan lavi di, li mete tout timoun nan chomaj, tout granmoun nan chomaj, nèg nou pa ka manje, nou pa ka al lekòl, nou pa ka pran anyen, ou jèn gason, menm ou dlo ou pa ka bwè, se mande w ap mande yon grenn dlo pou bwè. E tandiske gen gwo prezidan nan peyi a pou ki travay, pou ki travay pou ede nou, pou ede pèp la, pou ede nou. Kounya la, se yon pil vye bagay l ap di nan peyi, yon pil vye koko, li soti pou tiye nou menm tout pèp ayisyen anba grangou, anba bal. Nou mande misye depa misye nan peyi a la. Nou mande depa nan peyi a la. Kounya la, li pa wè sa pou l fè. Gade fatra ki gen nan aviyasyon la. Kounya la, li vini pou l moute pou l vin depoze flè. Anben, li vin pou l depoze flè sa, e sou nou l ap moute la. E sou nou l ap moute la. L ap moute sou nou la. L ap moute sou nou la. Monchè, tout bagay ka fèt. Tèt ka koupe, tout bagay ka koupe, n ap ret tann li la. Mèsi bokou. Ok, donk nou pare la pou nou kontrekare prezidan ou ka vle la. Non, pa gen cho non. Mwen, mesaj m ap voye bay Jovenel jounen jodi a. Jovenel, sonje lè w t ap mennen kanpay ou. Nan moman ou te tèlman lèd, ou te tèlman sal, ou te sanble a moun yo ap Jeremi. Ou te sanble avèk moun Lasalin, moun Site Makawon, moun Tokyo, moun Pon Wouj, moun sou ap Jeremi, moun Vilaj. Jounen jodi a la, gade sa k ap pase. Ou pran nou a kontrepye Jovenel. M ap di w mèsi e nou p ap pran nan kou sa ankò. Nou ka kreye moman sa pi byen ke nou posib. E nou swete ke se prezidan paske nou menm ke nou reyisi pou nou kapab Men nou poko wè okenn amelyorasyon paske. Mwen menm, mwen di ankò, Jovenel travay ekip li sa yo, se ekip etranje. Jovenel p ap ka sove nou. Nou menm, nou wè Jovenel pran nou an dezi. Nou mande Jovenel, Jovenel. Pale monchè. Pa gen pwoblèm non. E ok, m salye près la an jeneral, m salye tout moun k ap swiv mwen nan moman an. Ke nou espesyalman nan moniman Desalin, mwen se yon moun Pon Wouj, mwen soti la, se la m fèt, se la m kreye. Donk, si popilasyon an ap leve kont Jovenel, se ke se paske misye vrèman li pa reponn a bezwen mas pèp lan, majorite an. Ok, donk sa k fè m plis, sa k ban m plis pwoblèm nan, se ke lè m ap gade. Ann fè ti avanse la, paske moun yo ap vanse la, kote n ap eseye jwenn. Lè m ap gade gouvènman sa a, espesyalman, m santi bagay yo vin pi dejenere konparativman avèk ansyen yo. Lè m vle pale de ansyen yo, m vle pale de dirèkteman Aristide, san m pa fè popilarite. Donk, sou pouvwa Aristide la avèk sa n ap swiv yo la aprè Aristide, se pa menm bagay. Ok? Donk se sa k fè m ka bay Aristide lan yon love. Byen ke sou pouvwa Aristide lan te toujou gen ti pwoblèm, men jan l dejenere an la, se pa menm jan an. E sa fè kounye a la anpil moun kapab vin konprann ke jan Aristide te konn ap pale an, se pa menm bagay. Ok? Donk pou moman an la, se nan moman an ke gen plis kòb k antre anndan peyi an, ou pa jwenn anyen k ap fèt. Ok? Pil lajan ap antre, moun pa janm itil peyi an anyen, depi sou Mateli, ou konprann? Donk se tout sa yo ki pwoblèm nan. Yon lajan Petro Caribe, ou poko janm ka jwenn jistifikasyon l, se sa k pwoblèm nan. Ok? Pandan Jovenel li menm li pale, misye ap pale, nou menm nou rekonèt ou Jovenel etanke prezidan nou. Nou konnen w kòm prezidan paske se vote yo te vote w. Ok? Men kisa w fè pou nou? Kisa w fè pou majorite an? Donk m pa bezwen konnen si se te vote yo te vote l legalman ou ilegalman. Donk si w prezidan fò w fè yon travay, ou pa fè anyen dirèkteman. Donk jodi an la ki se 17 oktòb 2019, ou pa met pye w isi an. Kisa sa vle di? Sa vle di ke ou p ap dirije. Ou konprann? Donk sou Aristide manti pou l pa ta ka met pye l isi an. Donk se tout sa yo ke m ta kapab pale. Donk nou menm Pon Wouj nou reprezante pou n tann prezidan an si l ap vini jiska mentnan, n ap tann jiska minwi. Si l ap prepare la pou prezidan an? Donk prezidan an nou. Nou prepare fatra pou li, nou prepare dlo sal pou li, tout sa. Paske pa gen gouvènman, pa gen dirijan vrèman. Se sa k pwoblèm nan. Ou konprann? Andedan Pon Wouj, nou menm nou just rete nan limit nou. Nou pa deranje w non. Men si w ap dirije vrèman pou yon popilasyon, w ap jwenn tout ansanm avè w. Aristide te fè travay lan. Se sa k pwoblèm nan. Aristide li menm li antre anndan nou, li fè nou kwè nan li e efektivman l travay. Te gen plis kreyasyon danplwa. Ou wè sa m ap di w lan? Kounye a la m ap chèche magazen deta, m ap chèche plizyè sa k te genyen sou leta yo pa jwenn yo, kounye a se tout sa n genyen ki detwi. Ok, e papi, askiparè, Lè m ap raple, otrefwa, lè prezidan Aristide te sou pouvwa, li te an preparasyon pou l te kapab kòmanse fè bon travay ki t ap sèvi pèp ayisyen an. Nou gade nou wè gwoup 184 melanje avèk gwoup vòlè a. Ebyen, yo te ranje yon konbinezon, yo te ranje yon konbinezon pou yo bay Aristide chalè, ou konprann, jiskaske yo te destabilize Aristide, yo te kidnape l, jiskaske yo te voye l an Afrik di Sid. Nou menm jodi a, nou kanpe sou teren an, nou wè Core Gwoup sa a vini avèk kòm dadou yon dinozò 7 tèt vin mete sou pouvwa la, k ap rache koupe, k ap rache koupe e sakrifye pèp la, sakrifye pèp la nan tout kwen peyi a, andeyò kòm a lavil. Donk, nou vin konprann byen ke Aristide ki t ap fè bon travay la, li pa t nan avantaj blan. E si nou kontinye kenbe avèk mòd blan sa yo, nou menm nou mande pou relasyon nou koupe avèk moun sa yo, si nou dwe repati avèk yo, n ap repati a zewo avèk yo. Men, o gran jamè, menm o peril de notre vie, N ap batay jiskaske kòmdadou Jovenel Moïse pa sou pouvwa ankò pou nou kapab kòmdadou nou menm nou etabli gouvènman pa nou. Gouvènman k ap an favè nou menm pèp ayisyen. Paske mwen menm m pa gen pitit, m gen pitit mwen nan lapolis. Men m pa voye l nan lapolis. Charles Henri Becker, Andy Apert, Reginald Boulos, yo pa gen pitit yo nan lapolis. Pa gen boujwa ki gen pitit yo nan lapolis. Se nou menm ki mas pèp la. Men nou wè kò gwoup la, li ranje pou l peye wo wo ganizon polis la pou yo kapab piye peyi a, epi answit pou yo kapab kòm ta di w lage ti ganizon yo anfas nou. Si ganizon polis la pa vle pran men l pou l konnen se nan pèp la l soti, sa l pran nan men nou se pa l. N ap tire l. Ou deja konnen. Depi se bagay ki konsène peyi a, nou toujou la. E se si m ap di, lè m ap byen gade Pon Wouj, kote ke se dlo, dlo sal, fatra, kote ke Jovenel Moïse pa gen anyen l ap regle anndan peyi sa. Ke l tire la reverans. Dayè, Jovenel Moïse ap pale de kontra. Ki kontra li ye? Eske l koupe kontra Sofiday deja? Eske l koupe kontra Betex deja? Eske l koupe kontra Agritrans deja? Eske l koupe kontra Dermalog la deja? Ou di mwen si w ap pale de koupe kontra, fò w ta koupe pa w yo avan, anvan w pale de lòt. Jodi a se 17 oktòb, kote ke lè w vin Pon Wouj se dlo sal, se labou, kote ke se fatra, kote ke ou pa menm ka met pye w atè. Alò, m panse ke swadizan, menm lanati kont Jovenel. W ap byen gade yè swa, yo fè tantativ pou yo netwaye, lapli vini pi rèd. Ou wè, yo vin avèk fatra paske Jovenel pa pote lòt ke fatra. Se fatra l pote. Paske li trete pèp la an fatra. Li paske se nou menm ki nan mas pèp la ki gen pwoblèm lojman, pwoblèm, tout pwoblèm ekonomik yo, pwoblèm sosyo ekonomik yo, se nou menm k ap sibi yo. Lè w ap gade, se yon represyon sistematik y ap fè sou pèp la. Kote ke maten an nou rive Chandmas, USGPN kanpe an kwa pou nou pa rive. Alò, ou poko janm wè yon pitit blan, yon pitit, yon pitit Meuse, yon pitit Madsen ki anndan lapolis la. Toujou se moun koridò menm jan avè nou k lan lapolis la. Yon sèl bagay m ap di polisye yo, tire la reverans, menm jan li fèt Nikaragwa, kote ke polisye yo mete zam yo atè pou yo manifeste a pèp la. Nou menm, anndan Fanm Angaje, anndan Baz 47, kèlkeswa kote Jovenel ale, nou prale. Paske nou menm se boutèy, se wòch nou genyen, nou pa gen zam. Paske w ap gade jodi a prezidan an bay yon diskou anndan Cubana ki se 7 segonn. Kote ke s on diskou, e menm jan lè Anèl ap fè yon diskou. E menm jan lè Anèl ap fè yon diskou e 7 segonn. Jovenel, Jovenel met nan tèt li ke li pa gen plas li la ankò, ke l tire la reverans. Mèsi. M se Michelle Oba. Dakò, e ou te fèmen son. Avanse la. Se yon teworis, se pou konn kisa k t ap fè Jovenel nan palè a. Pou mizè ap fè m pa fè. Pou mizè t ap fè m pa fè. T ap fè Wi, wi, n ap dekore moniman la, jodi a nou menm ki prezidan. Ki ban nou fòs ak kouraj pou nou te gen lit la, t ap goumen pou nou. E jodi a nou menm ki vin depoze kò nou kòm prezidan peyi a, kòm premye minis peyi a, nou vin depoze, nou vin depoze flè an nou, nou pa fè sa. Wè nou te mete flè woz, nou te mete nan sa, nou retire tout vye flè woz yo. Nou retire yo, vye prezidan vòlè sa a, nou pa bezwen nan peyi Dayiti ankò. On prezidan vòlè ye, on prezidan kidnapin li ye, e malere l ap touye tèt. N ap di prezidan Jovenel ankò, palè a pa koko Matin, piga l souse l ankò. Paske palè koko Matin li ye, nou kite peyi a pou li pi l ale. Monuman nan plas prezidan Jovenel, yo di prezidan Jovenel pa ka vin la, e jodi a se yo menm ki prezidan repiblik la yo chwazi dekore monuman. Nou vin mete l pou li. Nou mete l pou li. Kanpe an kwa la pou prezidan pa vini. Non, li pa ka vini la, depi li vini la, l ap boule l. Depi li vini la, l ap boule l. Prezidan, tande, tande, tande. On prezidan, on prezidan 4 è di maten, 5 è di maten. Ebyen se prezidan li ye, fè l pile pon wouj. E pon wouj ou ta renmen l pile la jodi an la. Pou mouton nou boule l tou vivan la nan yon pon wouj. Gyèt manman l. Ebyen, e mèsi tout moun ki t ap swiv, se te yon ti ekstrè de kisa k ap pase nan pon wouj jodi a. Rete konekte avèk ZActu pou moman opòtun n ap kapab tounen pou nou kenbe w okouran de kijan evènman yo ap pase nan Pòtoprens an jeneral. Aba Jovenel, gyèt manman PHTK.